Bonjou, bonswa tout moun, zanmi m yo, kòman nou ye? Nou trè kontan rekwaze pou yon nouvo videyo. Deja n ap di n byenveni sou chanèl la. Videyo jodi a ap mennen n dirèkteman nan peyi Lafrans kote nou pral pale de jèn gason sa a ki rele Marvel Fitness ki se yon youtubè ke lajistis peyi Lafrans kondane pou pase 2 zan nan prizon. Marvel se yon jèn fransè dorijin afriken ki genyen 31 an. Marvel pratike kòm disiplin spòtif, li pratike fitness. Fitness se yon disiplin spòtif anpil moun pratike nan mond lan. Bò kote medam yo, nou toujou jwenn medam yo, yo ale nan gym oubyen al nan akademi pou yo kapab travay kwis yo oubyen pou yo travay dèyè yo pou yo ka gen bèl fòm. Mesye yo, le pli souvan yo ale pou yo kapab travay vant yo, pou kapab fè vant yo trase, e lè yo met yon ti rad sou yo, yon ti chemiz oubyen yon ti mayo pou l kapab byen chita sou yo. Marvel se youn nan moun ki ap pratike disiplin spòtif sa. Ebyen, gras ak rezo sosyo yo, yon pakèt moun kòmanse vin fè konesans ak non Marvel, Marvel vin trè popilè. Sa vin fè chanèl YouTube Marvel la pase a anviwon 175 a 185 mil abòne. Marvel se youn nan youtubè nan peyi Lafrans ki pi popilè. Sou chanèl YouTube li a, li pibliye de videyo ki gen rapò ak fitness. Kote videyo sa yo moutre moun k ap travay kò yo, li toujou lage top 10 medam ki pi byen travay kò yo, oubyen top 10 mesye ki pi byen travay kò yo, oubyen n te ka di top 10 medam ki gen pi bèl kò, ki pi sexy. Ebyen, nan kòmansman mwa a, Marvel ta pral lage sou chanèl YouTube li a yon top 10 medam ki pi sexy, e konsa l ta pral bay detay de top 10 sa a. Ebyen, yè lendi a, lajistis peyi Lafrans kondane Marvel pou Marvel pase 2 zan prizon. N ap vini toutalè pou n ba nou detay poukisa yo kondane Marvel, ki vrè rezon, ki pwoblèm ki te genyen nan videyo l te lage a ki fè lajistis peyi Lafrans kondane l pou l pase 2 zan nan prizon an. N ap pran ti poz, n ap tounen nan yon ti tan. Ret branche. Wi, nou tounen ak enfòmasyon yo. Jan m te anonse nou an, Marvel Fitness pral pase 2 zan prizon nan peyi Lafrans. Vrè rezon ki ta fè yo kondane Marvel Fitness pou l pase 2 zan nan prizon, se paske li ta pibliye sou chanèl YouTube li a yon videyo kote l ap kritike 9 medam, kote l ta fè konnen medam sa yo, yo pa travay kò yo pou yo vin sexy. Li ta fè konnen medam yo sexy d'une façon naturelle. E medam sa yo pratike bodybuild, yo pratike fitness tou. Yo travay kò yo pou kò yo ka vin bèl, e Marvel Fitness ta fè konnen ke medam sa yo, yo pa travay kò yo vre, se d'une façon naturelle ke kò yo konsa, kò yo bèl konsa. E konsa medam yo t ap santi yo atake moralman, e medam yo ta pral akize Marvel kòmkwa li ta asele yo. E konsa, lajistis nan peyi Lafrans ta pral tranche sou dosye a e yo ta pral arete Marvel, e konsa, yo ta pral akize Marvel kòmkwa li ta fè asèlman moral sou medam yo. E konsa, aprè yo fin tranche dosye a, yo kondane Marvel pou l pase 2 zan prizon e prive l de tout aktivite l te konn ap mennen sou chanèl YouTube li a. Pandan 2 zan sa a, Marvel p ap ka pibliye anyen sou chanèl YouTube li a jiskaske li libere. Ebyen mezanmi, aprè jij yo fin pran desizyon sa a yè lendi a, rezo sosyo yo te vrèman cho kote fanatik Marvel yo, moun ki renmen gade videyo Marvel yo, ak anpil youtubè ki te vle sipòte kòlèg yo, Marvel, te vrèman vrèman fache kote anpil videyo t ap tonbe sou rezo sosyo yo, sou chanèl YouTube yo kote yo t ap fè konnen ke lajistis peyi Lafrans ta reyaji d'une façon racisme anvè Marvel, dèske Marvel se yon nwa e lajistis, yo ta akize lajistis peyi Lafrans kòm kwa yo ta fè yon ak rasism anvè jèn youtubè sa. E konsa yo leve vwa yo byen wo, yo mande liberasyon Marvel, paske Marvel pa merite tretman sa. Manke agiman pou yo ta kondane Marvel pou l ta pase 2 zan nan prizon pou yon senp dosye konsa. Se konsa sa ye mezanmi, bagay yo vrèman konplike nan men Marvel, kote Marvel pral pase 2 zan prizon dèske li asele yon gwoup medam, yon gwoup 9 medam moralman sou chanèl YouTube li a nan yon videyo. Asele moralman t ap vle di kisa? Asele moralman t ap vle di, se kòmsi n ta di Marvel li fè difamasyon sou medam yo. Marvel moute chanèl YouTube li, li pibliye yon videyo kote l ap kritike medam yo. E medam yo otomatikman yo wè videyo a, moral yo atake. E pa bliye se pa sèlman medam yo k ap wè videyo a, se yon pakèt moun k ap wè l. E konsa medam yo pa santi yo byen. Se sa asele moralman t ap vle di. E kòmsi Marvel bay yon fo temwanyaj sou medam yo, e medam yo, moral yo atake. Nou ka wè mezanmi pou yon senp dosye konsa, jèn youtubè sa pral pase tout tan sa nan prizon. C'est sûr ke si yo ka trennen Marvel lajistis e Marvel pèdi pwosè a, c'est sûr ke gen lwa sou sa, gen lwa sou difamasyon. Nou pa ka jis ret konsa nou moute rezo sosyo epi nou jis di sa n vle sou yon moun. E nou deja konnen moun nan li pap, moral li ap atake. Sikolojikman moun nan pap byen. Li t ap bon nan peyi pa nou si n genyen de lwa konsa ki vote pou enpeche moun yo fè difamasyon sou lòt. Kote vire tounen w wè moun yo moute rezo sosyo, yo di sa yo vle sou lòt moun. Kidonk, m panse si ta gon lwa konsa nan peyi nou ki vote l t ap vrèman bon. Zanmi m yo, m te kontan antre lakay nou pou nou te enfòme n konsènan jèn youtubè sa ki se Marvel Fitness, ke lajistis fransèz kondane pou pase 2 zan nan prizon akoz li ta pibliye yon videyo sou chanèl YouTube li pou l kritike kèk medam ki pratike fitness, kote l t ap di medam sa yo, yo pa reyèlman travay kò yo pou yo vin sexy. Ebyen, se konsa jèn gason sa ta pral jwenn kondanasyon ni pou l pase 2 zan nan prizon. Nou te kontan enfòme n, nou te kontan vini avèk dosye sa pou nou, pou nou te fè n pa de dosye sa. Nou chak ki ap itilize rezo sosyo yo, envitasyon m pou nou se fè anpil pridans pou nou pa fè fo kritik sou moun. Menm jan ak Marvel Fitness jounen jodi a ki ap koube dèyè bawo pou l prije pèn li pandan 2 zan akoz li fè fo kritik sou 9 medam e jounen jodi a lajistis peyi Lafrans kondane l pou l pase 2 zan nan prizon. Nou te kontan ak nou, se te yon plezi pou nou te pataje videyo sa a avè n, pou nou te enfòme n de dosye sa a. Si n te renmen videyo a, n ap mande n pou n abòne, like, pataje epi kite yon ti kòmantè pou nou, pou n ka ankouraje n ak pwojè a. N ap rekwaze pou yon lòt videyo. A la pwochèn!